gran lòm de bòs li ye. Zen an pap ka pran lari konsa. Mwen menm, mwen konnen, mwen konnen Tati Mendel pa m nan. Mwen konnen Tati Mendel pa m nan cheri. Si w wè moun ki te bay lajan pat nan pati Mendel, tonnè kraze m zen an te gentan bay deja. Mezanmi guys, dosye Ariana vrèman grav. Gen non anpil tiktoker ke nou konnen ki trè popilè ki kòmanse site nan dosye sa. Mezanmi pa gen moun ki ta panse yon bagay konsa, se sak fè zen sa yap pale anba anba pou zen an li menm li kapab fini e pa gen kenn zen leta vre Patrice ap byen pase paske moun ki fè Patrice fè bagay sa se gwo donatè lòt tiktoker yo ebyen tiktoker yo ki pou ta chofe a yo menm yo fèmen bouch yo nan dosye a mezanmi pran san nou pran tan nou gade video sa jiska la fen poun pa rate anyen like kòmante abone ann tande. Kèl sansib, tande, tande. Menas yo, e menas yo twò fò. Li pa madanm mwen pale avèl. Menas yo pa banm zou, menas yo se jouman. M te ka fèl tou. M te ka fèl tou, madanm mwen pale avèl. Patrice sipoze pran bwa kale paske on timoun konsa ki fè tout sa efò paran l mete l lekòl, m pa renmen sa Patrice fè a. E m pa janm pèdi tan tande, menm koupe lage Patrice mwen pa tande paske se Ariana li chwazi joure. Menm mwen menm Manou, premye pawòl, talè klòch, premye pawòl ki pale a se li menm pou nou kenbe. Menm si Patrice vin vire lang li, vin chè an ti jan retire pèp la sou li, se Patrice ki pou bay kòman zen an ye. Nou mèt kwè m. Ebyen se sa m ap di a wi. Lè Patrice fin di l ap bay verite, lè Patrice fin di l ap bay verite, gad kòman Mendel pran bagay la l vire l an fiyèt lalo. Mendel sou men w. Bat bravo, bat bravo. Atansyon. Ou sou men w. Atansyon. M ap swiv bagay la twò lontan pou m pa ka pale. M sezi jan Mendel t ap pale a, Mendel te sispèk vre. M te sispèk Mendel sispèk. Wi, lè Merano, lè Merano vin di, oh, pitit, talè, talè Manou. Fò di pèp la wi, pitit. M di, oh, Mendel ki dous konsa. Wi, m pa janm gade bagay Patrice yo. Talè Manou, lè Merano monte live li di, onk pa t sipoze nan bagay sa, onk fèmen dan l. M pa konn si nou konprann. Mendel fin bay panèl li pou l mande padon. Mendel fin bay panèl li pou l mande padon. Tande non. Yo tou pa bay verite yo ankò. Tande non. Ki zen, ki zen ki pa ta serye, ki ta serye nan nivo sa, ou panse l t ap down li frèt konsa Manou. Paske zen an, zen an, Manou, zen an gen bòs dèyè l. Zen an gen bòs dèyè l. Zen an gen bòs dèyè l. Zen an gen moun ke non yo pa ka site sou rezo a dèyè l. Nou mèt kwè m si nou vle. Natacha mèt leve kò l frape l atè la. Natacha al nan kot Natacha pèdi kot la. E pa vre, e pa vre, e pa vre. E pa vre, Ok, kounya tout zen bon pou nou pale mezanmi. Natacha resi kenbe youn wi pou lajan l, pou dola Natacha resi kenbe yon garçon. Klòch, m pap sèmante pou radò. Non, non. Madanm mwen pa pran pou lajan paske m pa achtab. Nou pa nan bagay sa, nou pa nan tak kontak bagay sa yo. Klòch ou mèt kwè sa m di w nan klòch. Ki peye l. Natacha lan sou moun li paske l toujou bezwen dan devan pou l fè moun wè. Woy Jezi. Eske nou panse Natacha Patrice te rele Natacha vre? Wi. Rezon paske Natacha toujou bezwen pran bèl. Ann di lè pawòl la pale a Natacha al daprè mwen menm Natacha al mete pawòl lan bouch Patrice yo al chwazi pou yo mele Carole Carole soti tèt li lan zen an pou kont li kounya Natacha ki toujou bezwen fè moun wè li lan pitye sonje ke lan epòk nan mwen menm lan moman l poste foto m nan se lan live mwen li te vin pran foto m li poste se paske m tap pale m tap di se pa vre Se Natacha ki al met pawòl lan bouch Patrice. Se wè li tou pran fotom depi la. M di se pa vre. Se mwen k premye moun ki di se pa vre, yo pa peye Patrice vre. Paske m konn Patrice trè byen e m konn Natacha sa trè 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 byen tou. M tande lap di men gran fanm ki konnen lan, yes mwen se yon gran fanm paske m vin la avan yè. Natacha menm se sa sèlman l fè pou vi l, fè diflamasyon, akize moun, di moun sesi, di moun sela. Timoun, nou konn sak pase? Kisa Natacha fè a? Diflamasyon. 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 Chache. M pa pale kreyòl la mi. Natacha se akize l akize moun. Tande, Natacha se sa l fè pou vi l mache ak Klòch fèmen dan w. Klòch fèmen dan w. Natacha se zizi li ye lè l ap pale, li gen pwononsyasyon. Li t ap toujou rayi Natacha. Fèmen dan w ba moun pale. Sanwont. Granmoun sanwont. Fèmen dan w. Ba moun pale. Kite l pale. Ok, banm di nou ti, tande, tande byen. Wè li, an nou di konsa ke mwen menm, Dayè Patrice mande padon a a se mwen menm m pa gen kè pou m padone Patrice sa se mwen. M pa gen kè pou m padone Patrice. Men nou pap okipe Natacha la a kounye a ki ap vin chèche bèl li pou l vann boutèy dlo bwa pen l yo, Ann di ke sou tèt Ariana pou l ap vin di ke se pou Ariana li la, se pou Ariana. Èske nou pa santi Natacha fè depresyon? Bwa pen mal la non. Wè sa, wè sa m t ap di a Manou. Wè, ban m ba w konsèy gwo fanm, ou mèt al remèt kòb la. Paske wè kòb sa l ap tounen pwazon. E ti chyen, vakabon, sansal, se ou ki gen kòb nan men w. Sou moun. Aswè a zonyon pral fèl pou Natacha kanmenm aswè. Dayè Natacha peye w doub kòb pou al fè zonyon pou li epi aprè sa pou vin defann li la. Granmoun sanwont. Map defann madanm mwen. M gen dwa sa. M gen dwa pou m defann madanm mwen. M pa gen dwa sa? Sa vle di Klòch ou renmen a Natacha vre? Alò e manti Natacha e pa madanm ou li ye. Gen anyen nèg Miami pap fè pou lajan. M pa nèg Miami. Lè fè ti zonyon la pou lajan pou Natacha. Bon, tou wè lajan zonyon l ap defann la pita paske l tande Natacha gen nan bòlèt. E wè jodi a la l tande Natacha gen nan bòlèt. Èske nou panse ke nou panse Klòch e gratis ki jere Klòch ap vin pale la. E tande l tande Natacha gen nan 41 wi. Manje bòbòt byen Manou. Men ou ta manje yon bon bòbòt Klòch. Ou manje bòbòt santi pise a. Li gon bèl bòbòt. Joël la son fanm li pretansyez. Bòbòt li pretansyez wi Manou. Donald di bòbòt la dlo, bòbòt la chè. Pa bon. Son bòbòt, bòbòt chè. Fi sa gon bèl bouboun. Ebyen, bèl bouboun. Nou tout nèt kounye a nou konn mari Natacha tande timoun, nou konn lòt foulay la. Gwo fanm, gwo fanm, fo ti Mèsi leta peyi m. Ann ale. Talè timoun, kòman nou ye la? Manou, ou kraze bagay, Manou ou kraze bagay la. Kisa m kraze la sèm? Mezanmi, gwo fanm fon ti pe gwo fanm. Klòch fon ti pe. Manou, bagay sa, li pap rive pyès nan leta. Ou konn poukisa? Yo, wè, wè bagay la, chat konnen l, rat konnen l, barik, barik mayi ap rete la. Li pap fè wonn pòt. Paske, ou wè, si w ap gade, paske mwen menm m renmen gad zen o debi. Si n ap gade zen an o debi, e mèsi. E se paske moun yo pa tande zen y ap pede fè bri, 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 bri. Men fò nou tande zen yo. Mesye a pa t janm rele Natacha. Paske mwen ou konnen m pa moun, m pa enfliyansez, m pa vrèman konnen moun yo. Mesye a pa t janm rele Natacha. E Natacha pa t janm di mesye a rele l. Mesye a rele Carole on premye fwa. Mwen m ap tande sa Carole di. Si Carole ta retire kò l nan zen an, premye moun pou yo ta mare se Carole. Carole di ke li sèmante sou vi l. Li te nan on live avèk men Mendel te live. Sa ap byen pale la, Manou. L ap byen pale, fanm sa k ap pale la. Kite l pale non, kite l pale. Mwen mwen swiv zen yo. Mwen mwen swiv zen, mwen m pa nan voye monte klòch fo ti pe m pa nan voye monte, mwen mwen swiv depi a 1 jiska 100 pou m konprann sa k ap fèt la. Tapote live la, tapote zen an, banm zen an. Talè solèy, solèy fo ti pe. Mwen bay live la lontan la m ap ranmase zen nou yo. Wi. Bagay ki serye n ap pale. Bagay bagay Gregory radòt sa yo se bon, se bagay k ap chèche views. Men si n ap pran zen an nan manman nan manman nan manman tiyo a, Carole di ke se masisi moun fou a ki rele paske mwen masisi sa fou l ap manje bouch li, li varye l pa konn si pou l di A, si pou l di B, si pou l di C. Fò nou ka fè psikolojik sou moun yo tou. Carole di ke masisi a rele l an premye fwa. Li di l dam nan peye l pou l fè yon bagay. Carole di lè l wè zen an twòp pou li, li oblije rele Natacha l mete l sou lig nan pou l fè tande masisi a k ap pale. Natacha di, mwen m ap pale de sa yo di. Wi Natacha mete kò l kòm dan devan. Sonje mwen s on moun ke m sanm al avè l, men li te twò dan devan ki fè zen an vin chavire sou li san konprann. Natacha di wi, lè Carole mete l sou apèl la. M pa ka di w si se nan yon lòt telefòn paske sa yo pa t presize si se nan menm telefòn nan tou li te nan apèl la. M pa konnen sa k kòman sa te ye men Natacha di wi masisi a avèk vwa pa l li di wi se damwazèl la betiz. Mwen m te tèlman pat ka gad live misye a m pa gade betiz yo, men m koupe lage yo m pa gade pou yon timoun, pou moun lave dan sou li konsa. Epi Natacha, Natacha menm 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 di, li li pat ko menm konn kiyès sa, se selon Natacha map pale. Se sa m pa renmen lè nap joure moun yo mezanmi, menm si nou gen pwoblèm pèsonèl, jere bagay la byen. Natacha menm di ke lè l mande, paske Carole di li konn wè dam nan store, dam nan pa twò lwen avè l. Lè l mande nimewo telefòn dam nan, li ekri dam nan, li di dam nan konsa ke Se Natacha zuzu m bezwen w reponn mwen. Non li rele l avan. Lè l wè li rele li pa reponn li ekri l. Lè l ekri l li pa reponn, Li monte TikTok. Lè l al gade kiyès, li wè ke son moun li te rekonèt nan bagay pastè. Mwen menm bagay sa son bagay ki pase an 2015 ou 2016, mwen wè ki mwen t ap swiv temwayaj sa byen, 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 byen. Lè sa m te Ayiti, m t ap swiv li byen. Byen, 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 byen. Du coup, sa vin pase konsa. Tande wi Manou! Patrice di Mendel ke li gen prèv. Patrice te gen pou l te vin bay prèv. E Manou, nenpòt bagay k ap pase, se premye vèsyon an pou nou tande. Wè senkyèm vèsyon, sizyèm vèsyon, se sizyèm vèsyon, setyèm vèsyon. Talè, talè klòch. Senkyèm vèsyon, sizyèm vèsyon, mesye ki te di ke li etidye dwa e tou, sizyèm vèsyon, senkyèm vèsyon, se aprè, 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 Patrice son ti bouda, son ti bouda chire. N ap pran lè gran Mendel. Wè zen sa Manou! Ke Bondye nan syèl la ap tande m. Kòm se bagay tikòk m pa sipoze sèmante, zen an gen onk Kendji ladan l. Li gen Mendel ladan l. Li gen e, e, e lè gran sesi sela ke yo pran lajan ke yo pa ka site non ladan l. E sa k fè m di ke zen p ap fè, zen an p ap monte ni desann, ni fè wonn pòt se lò l ap rete. Zen an ap rete la. Nan se nou menm k ap fè pil pale anpil. Se nou k ap fè pil pale. Paske mwen m renmen swiv bagay yo nan manman mamit la. Èske w sonje lè Patrice t ap fè live la paske Okendji se moun mwen renmen anpil, èske w sonje Okendji te monte panèl la vin pran pòz di pa joure Ariana? Ou pa t sipoze la ditou. La m ba l tò. Yo di w pou avoka fò ka jije manman w. Pou avoka fò ka jije manman w se la m bay Okendji tò. Yon moun k ap joure yon ti pitit konsa, tande wi, yon moun k ap joure, talè klòch mete w sou bagay m te kite tout moun pale anvan m mande Manou bon m monte. Si w ka avoka fò ka jije manman w. Misye te di li gen prèv. Aprè tout chita pale an koulis, Mendel ki mèt zen pa ka lage zen an nan lari. Fon poze mezanmi. Kòman Mendel mèt zen an? Nou konn, non, jan kòmsi son moun ki toujou pa pè chay pou l fè zen. Se kòb yo bay, Mendel pa ka pale de zen an. Non, e, tande, Klòch, ann pa kouri voye monte. Zen an, gen twòp moun ki met lajan deyò nan zen an, non yo pa ka site. Patrice ti kounou, l ap rete mouri ti kounou. Ou konprann mwen, se ti moun, se ti pwason pa swiv gwo kouran. Se nan sa Patrice vin pran. Patrice se son ti pwason k ap swiv gwo kouran, li vin pran nan zatrap li pran la. Li a li gen li gon strès k ap manje l, l ap manje bouch li, li prèske fou. Manman bon Mendel pa ta pè zen avan etè la Mendel manke pran nan cho, l ap pè zen an kanmenm, menm si l anba anba. Li p ap fè l, Manou, ou mèt kwè m si w vle rete swiv, pa gen moun k ap rele moun nan leta, si ap gon bagay k ap fèt nan leta kòm m wè Zuzu yon ti jan pi cho petèt se Zuzu ki ka mete bagay la nan leta. Men wè moun yo, madanm nan te di li bay 24 èd tan Manou, nou pa gentan nan 3 jou la, konbyen 3 jou ye 72 èd tan ou 80 èd tan m pa sonje. Li poko vin montre nou, li poko montre nou prèv yo non. Jiska dat 24 èd tan la still la toujou men nou jodi mardi. Men jodi mardi, yo pa, e baby, yo pa itilize Patrice, Patrice sou moun. Li pran nan dan devan l, li pran nan soumoun li. Efektivman, premye pawòl la, ou mèt al nan leta, premye pawòl la se li pou kenbe. Efektivman, n ap di yo pa peye Patrice, wi yo peye Patrice. Patrice pa ka bay moun ki peye l la kounye a moun yo ap lave, ap lave dosye a pou dosye a pase e tout bagay vin tonbe sou Natacha le fè ke li se moun Facebook, li pa ta sipoze antre nan zen moun TikTok. Zen an se yon zen gran de gran lam de bòs li ye. Zen an pap ka pran lari konsa. Mwen menm mwen konnen mwen konnen tati Mendel pam nan. Mwen konnen tati Mendel pam nan cheri. Si w wè moun ki te bay lajan pat nan pat nan pati Mendel tonnè kraze m zen an te gentan bay deja. Zen an tap gentan bay deja. Sa vle di yo gentan peye Mendel wi yo gentan peye Mendel wi. Tacha, Carole, Patrice, Mendel, tout moun sa yo tap mare. Paske premye moun, premye moun ki te gentan pale a Patrice pou vin bay Patrice panèl li pou vin mande padon se Mendel. Pourquoi tu lui fais demande pardon le fait que ou konnen l fè yon bagay ki mal. Depi kilè nou te konn padone moun konsa san nou pa fout li bwa kale? Ok, ban m mosyon, ban m M pa konn si nou konprann sa m vle di nou an. Non, ou pale dò, ou pale dò. E sa m t ap eseye fè yo konprann yo pa t janm ka konprann nan. Cheri, ou pale bèl, ou pale byen. Zen an genlè pi gwo ke nou wi. Ou konn poukisa Natacha mal parèt nan zen an? Natacha mal parèt nan zen paske se pat li ti gason an te rele se te Carole, se Carole ki te vin mete l okouran de zen an. Du coup, li te sipoze kite Carole pran devan avèk zen l. Carole gentan lave men l. Men si gon pale k ap fèt, Carole prale, Natacha prale, Mendel prale, Onk prale, Patrice prale, Maismel prale, tout la gran bòs yo prale. Fanm vanyan, ou tèlman pale byen, Paske gon bagay ki kloche anba. Il y a anguille sous roche mes amours gen gen yon bagay kap kloche pa anba se nou menm ki pa konnen l men les grands tiktokers yo la yo konnen l Yo ti bagay konnen l, ki yo fèt konnen l. dèyè do ki fèt an koulis yo se yo menm ki fè verite a pa ka devwale Vwala. Aswèl gad si se pat yon moun ki te nan kan moun sa yo ki te fè tifi a ki te fè Patrice joure tifi a pawòl la te gentan devwale deja gade Lontan. kòman Mendel fè fè kòl fè ès li soti nan zen an ok Kendji fè silans Ariana la chouchou de peuple la chouchou Tande. du peuple Ariana la chouchou du peuple jiska dat la se se Patrice kap fè kap fè vye pawòl dimanche ou sot nan kot dimanche Patrice sot nan kot nou byen Fanm vanyan. fèt nap Fanm pran vanyan tout banm moun di w. pou enbesil Fanm tèlman vanyan nou banm di nap w. fè zen nou pa konprann zen yo. Tande, fanm vanyan banm di w. Madanm mwen rele m li di m konsa. Mwen menm klòch, men men poukisa m te chwazi pale pawòl la. M sispèk, m konnen bagay la pral toufe paske li gentan wè tout moun ki enkli nan dosye a, men lè l gade li wè Ariana pou efò l sot fè, e s on ti pitit li renmen tou natirèl. Kòmsi li li wè li menm li pa ka kenbe on pawòl konsa, li oblije lage bonm nan jan l lage l la, paske li santi menase. Banm banm Klòch e pa vre klòch e bèl Natacha vin chache klòch m ka konprann ou renmen Natacha nou renmen Natacha tou klòch nou renmen mwen menm mwen renmen Natacha Men Natacha foulay twòp. E pa vre, pa fèl konsa. Banm di w Klòch, talè gen gwo fanm. Èske w panse ke Natacha okouran de gwo zen tiktokè w yo? Ou panse l okouran de sa yo? Non, li pa okouran. Non men, epi, tande, epi banm di w. Natacha pa okouran de gwo zen tiktokè, Natacha se kòl l ap bay jiska dat. Epi banm di w. Li mèt te renmen Ariana, li mèt t ap defann Ariana, li mèt t ap fè tout sa l fè, li poko konn zen tiktokè yo cheri. Non, tande non. Sa yo se zen tiktokè yo ye. Tande, fanm vanyan, Natacha di l talè a. Li di li menm li pa twò antre sou TikTok paske li menm li wè kòman moun pou moun pa vin twò derespekte l, li rete lwen. Men kòm etan done li menm kòm youn nan moun kòmsi li renmen, li sipòte fanm, li renmen fanm nan kominote a pa rapò de li pa vle abi de seri de bagay, li wè aksyon sa pase epi l te okouran nan yon kominikasyon, li di l pa wè li menm k ap kenbe bagay la. Men e pa paske si Natacha, ban m di w, e mwen k ap di Natacha, dosye sa, men kijan pou l Men jerel wi. Si e pa sa, yo tap melanje Natacha. Pandan se yo k mèt zen yo. Konbyen melanje l melanje la ankò Klòch? Konbyen melanje l melanje la ankò? Li pako melanje, li pako melanje. Jiska prezan, li klè. Li klè nan dosye a. Enben, Klòch ou fè dwa Klòch? Li rèd gen dwa. Manou. Ebyen se sa, se sa Tamara. Tamara se sa. Mwen menm mwen parye avèw. Mwen menm mwen parye avèw. Si pat gen yon bagay Tamara Sanon, si pat gen yon bagay. Klòch talè, klòch menm se, se, klòch fon poze, new look talè. Tamara, wè si pat gen yon bagay ki kache, Mendel pa tap fè tout es sa yo a zen an. Exactement. Mendel pa tap fè tout es sa yo. Mwen menm Mendel map swiv depi sou Facebook la mwen menm. Mendel map swiv depi sou Facebook la mwen menm. Voye kado pou Manou mezanmi, Manou plenyen twòp timoun, voye kado pou Manou, li plenyen twòp. Ann ale, Manou plenyen twòp, voye kado, voye kado. Swa Mendel te gentan pran Patrice la, se lè, se lè tout, imajine w, Mendel nou konnen an mezanmi. Mendel annik di Patrice vin mande padon. Men fanm fanm vanyan, bon bagay fanm vanyan, fanm vanyan, masisi toujou kore masisi wi fanm vanyan. Non, e pa Mendel. Si se paske Mendel gen enterè al nan zen an. Patrice pa ka fout Mendel on dola. Gwo fanm fon poze. Patrice pa ka fout Mendel on dola. Fon poze, ki masisi. Bon ok Kendji ki ok Kendji Mendel ka fè lajan avèl. Mendel pa nan kaka ok Kendji. Oh, Mendel pa nan kaka ok Kendji. Mendel bezwen al pran lajan nan reality show. Li blo sky, sky, e, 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 sky house. Wap pale de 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 Patrice ki pa gon goud nan boudal. Ou poko zeyèz gwo fanm. Gwo fanm wap chèche kòmsi se amour ou gen pwoblèm. Men ou poko zeyèz cheri. Fanm vanyan, tout tawòl la pa tap konn sou zeyèz konsa non fanm vanyan. Tande, timoun banm di nou ti bagay, men kijan m wè bagay la ye mwen menm. Sa se mwen menm wi opinyon pam. Wi gon bann, gon gwo toryan dèyè zen an, non l paka site. On gran boss li ye cheri, ou pap ka site non paske l achte tout moun wè kap fè S nan zen l achte bouch tout. Wè sa m tap di a Manou. Wè sa m tap di a Manou. Nan Masisi pa konn gen sekrè. Kòl kraze kòl se views lap fè sou tiktok la. Masisi Patrice di li menm poul site non moun nan li te resevwa 500 dola fò bal 1000 dola. Tout moun trè kirye pou yap ap tann masisi an le 3 juin. Menm le 3 juin dans la soirée li pa resevwa 500 dola li pa site non moun nan men li yon donatè. Lè Merano di se pa onko yo mande l èske se yon gason li di non se yon fi yon donatè. Li di se yon fi e pa yon gason. Se sa la te tap eseye se sa yap di e mesi onko. Eksplike nou zen an byen wi timoun. Guys, apa nou pa voye kado mwen? Eey bon, m pap fè zen ankò. Li di jiskaske li di, y ap, yo akize l kòm ansyen swa madanm oubyen mari on kokonje. Bon, m pa konnen nan de a kiyès ki te gason oubyen ki te fanm nan moman, m pa konnen. Sa pa domèn pa branch pa m. Ok. Nan, dans la soirée, menm Patrice sa pral monte sou Mendel. Tande byen wi. Patrice pral di, li pral di Mendel, mwen voye prèv yo ba ou. Pandan Mendel ap mande l prèv, li di Mendel, Mendel di w se, Mendel deklare a pwòp bouch li, li di, Mendel di, m sezi. Mwen sezi. Sètadi, si w ap fè analiz, si w gen bon sans, w ap fè yon analiz lojik, e kòmsi Patrice voye prèv yo ba Mendel vre, le 3, menm le 3, menm le 3, Mendel di wi mwen gen. Sa vle di, Mendel gen orijinal zen an nan men l. Ann ale. Daprè sa Patrice te di. Thank you Becky, thank you chérie. Mezanmi pase tout ti live la, voye ti kado mwen tou mezanmi. Kòman nou ye konsa? Voye ti kado mwen tou. Wi. Si w al gad, si w al reswiv live Mendel te fè avèk Patrice le 3 juin an, le 3 juin, w ap wè kote Mendel di wi, mwen tèlman, Mendel tèlman, Mendel di mwen sezi, Mendel di mwen sezi. Aprè sa yo achte djòl Mendel. Aprè yo achte djòl. Si Mendel di, si Mendel di li sezi, e Patrice di l voye prèv la ba li, kounya la, tout sa masisi Patrice pral di aprè, pa valab. Mwen menm, sa mwen kont avèk swa Klòch oubyen Carole oubyen Natacha, ni Carole di, non, Kiki, masisi parèy Patrice di, Patrice te nonmen non biznis woman nan, Natacha di menm bagay la, Carole di menm bagay la. Sa di gen 3 moun ki di Patrice te di yo sa. M pa sa m pa konsène, sa pa konsène m pa ladann. Men, an se ki a trè avèk Patrice masisi, pa bliye, Manou, yon moun ki masisi, li ka tout bagay sof bon moun. Li ka tout bagay sof bon moun. M pa vle yon moun pral. Aprè yon deklarasyon konsa Patrice fin fè, kote mwen wè gen moun ki ta vle vin defann Patrice. Non, il ne faut pas défendre l'indéfendable. Patrice fè yon deklarasyon sou yon rèn, kote li deklare le 2 juin dans les nan entèval minwi konbyen? Li deklare nan lè minwi konbyen, li di, lè rèn nan pral travay sou ou nan ona, se pou krible machin li a ba l. Kounya la, yon moun pa ka vin di mwen pou Patrice pa peye. Mwen m pa gen anyen avèk Patrice. Men, tout pale n ap pale an, sèl moun ki ka aji nan dosye sa, li rele rèn nou an, queen nou an, princess nou an, porteuse de lumière a, rèn Ariana. Nou menm nou ka bat bouch nou, n ap fè analiz kòm kòm Manou gon show, on deba k ap fèt, on show deba, n ap fè deba. Li pa rantre nan dosye a cheri, nou pa ba l dwa pou l pale nan dosye sa. Tande madam, tande, bon m pa konn sa w ye pou li ok, ou ka di, m pa konn sa w ye pou li ok. Ok, m dakò avè w. Ok, m pa konn sa w ye pou li. Nou pa ba l dwa pou l vin fè takotak sa la. Non, li pa gen dwa pou l desann li ba pou l al reponn Patrice. Patrice ap pale de li, li fèmen bouch li pou l fè afè l, ke pèp la defann li. Men demwazèl la pa gen anyen pou l di nan sa. Li gen pou l fè wi bagay jiridik, li pa gen pou l reponn non, l ap fè bagay jiridik. Se pou Ariana li ye mezanmi se pa vre Natacha toujou ap chèche bèl vi ke li panse ke nou ta pral vire kont. Fèmen danw! Kite fi a pale! Soumoun! Men eske l ka pale jiska demen? Frekan bozè! Vye gratè! Fout kite moun pale! Ok. Klòch met to sou silans wap desann wi. M sitirè twòp. Wi kòman nou ka kòman nou ka ok wè pou pou an di ke pou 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 tout enfòmasyon nou Natacha pa avèk klòch la vre. Non, Natacha pa avèk klòch la se yon moun ki vini foure kòl nan won baton. M pa konn si se popilarite l bezwen, m pa konn kisa l bezwen. M konnen Natacha pa ak klòch vre. Ann ale. Wi, non, li pa avèk li vre. M pa vle m pa vle pale de bay manti. Klòch, ou pa bezwen fè m konnen. Mistik. Dosye mistik. Jan nou sot di l lan, lajistis pa rekonèt sa. Mwen menm, se youn nan rezon k fè depi lè m wè Natacha, madam Natacha, anpil respè ke m gen pou li, m mete madam devan non l, li desann live lan lè Alberto poze l kesyon an, li desann live lan, li pa rete a, m santi vrèman vre, ni ou menm ni li menm, nou pa gen okenn prèv de sa n ap di yo. Poukisa? Paske lòske. Nou gentan wè divèsyon, li wè n ap fè konplo, li desann. Mon frè ou pap ka fè sa pou tout moun non. E moderatè e banm desann. Moderatè pa gen dwa vin fè entèvansyon ap. Mete mete salopri kele kloch la sou mute pou nou tanpri. Blofè sa. Ale babay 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 nou te ou tande pou lè pou ale e pou fanm volè la sanwont ale ale pati chen. E bon, si ke li chwazi desann, li p ap on pwoblèm, paske nou pa ka ap fè on live kote ke nou gen plis ke 1000 konbyen moun k ap tande nou, pou nou kite yon moun ap gate live la. Bon, li chwazi desann, n ap raple w ke se pa nou youn nan nou k mete l atè, men se li k chwazi desann. E si youn nan nou mete l atè tou, li pa t ap deranje paske li pa vle tande. Paske n ap fè on deba. E sa fè depi talè a live la vire an zen, moun ap di betiz, nou te oblije fè on ti sipòte l. Men live isi an, li pa fèt konsa. E nou fè live lan avèk respè e prensip. Youn nan nou youn respekte lòt. Keseswa deba ou pa, nou respekte avi chak moun, nou lib, ou lib pou pale, men konsa tou, nou lib tou pou nou reponn ou avèk respè. Mentenan, an nou kontinye. Si an nou di ke masisi an, mwen menm depi avanyè ke m te mande bwa kale nan mouda misye, paske misye al chache yon views, mwen menm, pou mwen menm sa se avi pa m, m pa kwè misye gen okenn moun ki ba l kòb vre, paske jiska dat misye poko janm ka lonmen non moun ki ba l kòb la, malgre tout sa y ap di dèyè l, yo di y ap ripòte l, y ap lage ice, nan peyi, y ap chache misye, misye nan mawon. Alò, an nou imajine, yon moun ban m yon kòb pou m vin di fè yon bagay konsa, epi men kounye a la m nan cho, pou m pran cho a pou kò m, pou m poko janm ka kanpe pou m di men kiyès ki voye m. Mwen menm mwen sou rezo a, m ap swiv zen an lontan, mwen poko janm wè kote masisi a kanpe a bouch li pou l di se Maismel ki voye l. Mentenan, dosye Gregory, dosye pastè Alberto sot pase yon voice la kote ke Natacha sot di tout sa dam nan di e nan legliz la se manti. Pandansetan, men Alberto sot pase yon voice la kote pastè Gregory, pastè a, li di ke li mennen ankèt, anpil moun bò lakay dam nan di wi, dam nan te malad vre, men kòman TT te ye, m sot tande tout sa yo la. Dezyèmman, frè, mesye Cloche ki t ap fè divèsyon talè a, k ap di ke wi, e dam nan ta sanble. Mon frè, lajistis pa nan bagay sa. Pa gen afè ta sanble fè. Ou ki di tèl bagay, e vin avèk prèv, vin pwouve sa w di a. Lè w di tèl bagay, vin avèk prèv a lapui. Pa gen afè ta sanble. Mentenan. Mosyon, on ti mosyon tou piti. E pa, premye fwa l te di l, e pa ta sanble l te di non, l te di l fè l vre. Se aprè l vin korije bouch li. M pa di anyen pou l pa kore avè m. Ann ale. Trè byen, n ap kontinye. E youn nan bagay ankò ke mwen menm mwen twouve ke m pa ka konprann lòske Natacha oubyen avèk Klòch t ap pale, m pa ka konprann sa. Kòman pou yon moun fin bay yon moun 10,000 dola an piblik pou l sipòte l, lè fin sa pou menm moun sa ta vin depanse 500 dola, 500 dola pou kraze moun sa. Mwen menm, mwen twouve sa, m pa di ke li pa ta, li pa ta ka fè l non, men sa mande reflechi. E dosye sa ke m wè nou ap mete, n ap melanje bagay yo. Nou pran zen an pou kont nou, moun ap di se entèl, moun ap akize moun, pandansetan mèt zen an poko janm kanpe a bouch li pou l di men kiyès ki fè tèl aksyon, men kiyès ki te voye l. Mwen menm, mwen apiye Alberto, mwen kanpe nan kan Alberto an paske wi, tout bagay yo dwe fèt avèk prèv. Otomatikman ke nou pa gen prèv nan yon zen, nou pa gen prèv nan yon bagay ki di, nou pa ka vin la antanke fanatik, mwen konprann. Epi lòt bagay ankò, Klòch ap plede di, depi yon moun vin la, ou pale de prèv a lapui, w ap pale yon jan, li di se peye yo peye w. Bon kounya la, talè a l sot di ke se yo peye, yo peye, yo peye gran fanm, gran fanm gen kòb nan men l. E misye repete bagay la a plizyè repriz. Bon kounya si gran fanm ta chwazi te anrejistre live sa a, epi l al nan kot avè l, li di men sa w di sou li. Ki prèv w ap gen kounya mon frè? Se sa, lè y ap pale avè w, ou tonbe fè kòlè, w ap fache, w ap eksite, w ap enpeche moun pale nan live la, ou di moderatè ap sesi, w ap di sela, w ap di betiz, epi jiskaske pou w vin santi ke ou nul plas ou nul. Je suis vraiment désolé mon frère, e m swete ke lòt moun ki anba live la, swiv zen an, epi si w gon ide, ou gon bagay, prèv a lapui. Lè w kanpe w di konsa, dam nan vòlè chèn, Ki prèv ou genyen? Èske ou te la? Èske gon moun ki te fè yon foto, ki te fè yon videyo lè l t ap pran chèn nan? Èske paske dam nan malad, paske bagay li frape aprè? Bon, se pa paske mwen m pa kwè nan mistik non, men èske sa yo se prèv pou pwouve ke se li ki te pran chèn nan? 10 moun te vini yo di wi se li. Yon sèl moun ki kapab di, konfime ke se dam nan ki te pran chèn nan, se ta bòkò a. Men menm bòkò a toujou, yo pral manke bòkò a yon prèv. Ki prèv ke nou genyen? Se sa nou pa ka konprann nan. Nou pa vle admèt sa. Sa vle di, fòk nou te fè menm jan, fòk misye te yon gwoup moun menm jan avè l, k ap vin la, k ap di, Maismel vòlè, li te vòlè chèn, li te sesi, li te sela. Byen ke Natacha sèmante. Wi, ou sèmante. Sa se ou menm ki konnen petèt ou gen dwa gon prèv mistik. Men kounye a, èske lajistis li menm gen bagay sa a? Gen kwayans sa a? Y aksepte bagay sa a? M se sa m tap di nan deba, m pa vle twò long, m panse ke gen lòt moun ki vle pale. An nou kontinye deba, lanmou pou nou tout, se te Maz. On mosyon silvouplè. Natacha pa janm pap sèmante non. Ale non. Donald te kenbe Natacha, li te ouvè l avèk kout vantilatè devan Gloria. Natacha te sèmante ba lan zen Tati Vovo a pou l te di, mezanmi se pa vre mesye a pa manyen m non, se jis apre Tati Vovo te vin a prèv pou l te fè nou wè. Natacha pa janm ap sèmante. Manou, e banm di 2 mo. Ou wè live ou, mwen m son moun ke m apresye ou pa janm kòmsi ou menm ou toujou fon jan pou jere sa. Men m ap di w sa jodi a. Ou wè lè w gen moderatè k pa modere tèt yo, ki toujou ap vasiye, toujou pran pòz yo eklere, epi yo pa ka pwouve ke yo konpetans oubyen wòl ke y ap jwe a, Pa mete klòch bò kote yo paske mwen menm m konnen gen anpil ladan yo gen pwoblèm pèsonèl avè m. Ban m di w ti bagay moun ki t ap di ki t ap di sa m t ap di talè m ap redi l ankò. E lè m pale m kanpe dèyè sa m di. M di nou menm anpil nan nou k ap vin pale la nou grangou vre e nan kominote a n pwouve l toutan se pa yon bagay k ap fèt premye fwa. Depi nou pran depi moun abitye sove grangou nan vant nou oubyen nou gen enterè nou n ap defann non yon moun Menm lè l fè yon vakam, nou pa konsyan pou n pou n pou n blame dosye a. Mwen menm onètman m kapab vin la pou m di l paske mwen m pa janm achte figi moun e m pa janm bezwen zanmi moun, atansyon nan men moun. M zanmi avè w si m wè w pozitif, si m wè w ou lojik, si m wè w fè sans nan zòrèy mwen, nan sans mwen. Men depi m santi m wè se yon moun k ap chache atansyon, k ap kriye pitye, m p ap vin fè sansasyon avè w. Fon poze Paske klòch. klòch se Manou, konsa l èske ye. w konnen, Manou, èske w konnen yon lè klòch gen pou l depeye yo peye w tou? Si nou aksepte klòch ap plede derespekte moun konsa, w konnen l gen pou l depeye yo peye w tou, Manou. Paske l p ap aksepte pou pale jan bagay la ye a non, Manou. Si w pa met, si w pa konnen klòch avèk bagay sa. Moderatè met klòch sou mute. Met klòch sou mute, sanwont, ou te fout alo. Bon, w ap mande pou mete m sou mute. Li te kòmanse pale, kite l pale. Lè w gen fòs sou kote. Lè n gen fòs sou kote. Sa nou moutre nou lèd. N ap pran pòz nou eklere nou lèd. Mwen menm m ap toujou di nou sa, klòch pa ret ak moun. E m ap di bagay la jan m konprann li an. Mwen di m leve nan yon kominote kote m wè n abitye depi moun nan ta sanble l gon ti monnen, e bò kote l nou panche. Mwen menm, mwen m pa renmen al dèyè atansyon sa n ap dèyè yo. M te mèt grangou, m ap rete nan verite a. Kòm etan done masisi yo abitye fè sa, se antre yo menm, dam nan konn abitye ap sipòte masisi yo, e menm masisi yo fè deklarasyon voksal la. Kòm etan done Natacha avèk Carole oze di men ki moun masisi a nan telefòn te di ke ki te ki peye l pou l di bagay la, menm lè masisi a vin di e pa vre, l ap kreye l di l voye zèl bay tèt li, sesi, li ka di sa l vle, men depi moun ke yo akize a, jiska prèv le kontrè li pa ka pwouve ke divèsyon k ap fèt sou li a, wè m oze di yo akize l. Depi l pa ka pwouve ke yo akize l, jiska prezan mwen menm depi m sou entènèt la, m ap di li sanble l ka fè l vre. M ap repete, rikòde, li sanble l ka fè l vre. Paske lè moun eklere ap pale, l pale ak tout presizyon. Paske m pa pale kòm moun yo achte. Peryòd! Ke w kontan, ke w pa kontan, m klè brother. Ap vin ba voye monte, ap pale de Alberto. What the fuck about de Alberto? Klòch, dakò, mwen tande sa w di avèk le swen. E konsa deba fèt. Ou wè kòman m sot mete m sou mute pou m tande w. Ou wè gran fanm t ap fè pale, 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 mwen mete l sou mute. E mwen k met gran fanm sou mute, alò, on fason aske pou nou ka tande w, pou w pa di ke se bòykotaj n ap fè. Sa vle di kèlkeswa moun nan, depi moun nan pa respekte prensip live lan, n ap mete l sou mute. Kounye a ban m poze yon senp kesyon. Swiv kòmantè yo epi reponn. Ou di konsa depi akize a. Wi, gade kòmantè yo talè wi. Talè, talè. Baz, gade kòmantè wi se vre. Wi exactly, se vre, se vre. Wi, wi, se nou ap janm wè sa. Aprè nou pral di yo pa t dakò. Wi, yo dakò avèk analiz lan. Non, se mwen menm, se sa m di a wi mon frè. Se sa m di a y ap di wi se vre a wi. Se pa sa w di a non. Ann ale. Ban m kontinye. Sa w di a, kilè w te gentan pale sa w di a? Klòch, ok, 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 pa pwoblèm. Wi, se ou menm. Ok, dakò, se ou menm, se ou menm. Se sa w di a, pa gen pwoblèm. Se sa w di a. Se sa w di a, pa gen pwoblèm. Ann ale. M gon kesyon pou ou. Ou peze sou li. Ou peze sou li. Ou di ke toutotan ke dam yo akize a, kounye a kesyon m ap poze w, kiyès ki te lonmen non dam nan? Bay kiyès pou l vin voye prèv sa? Bay ki moun? Men y ap site non, yo di e Klòch ki gen rezon, men y ap pwouve w. Men y ap pwouve w, ou pa li sa non, blofè. Ou pa li sa. Yo di e Reponn a kesyon an. Reponn a kesyon an. Bay kiyès, a kiyès dam nan dwe, dam nan, wi, dam nan. Dam nan, ou di konsa toutotan akize a pa ka parèt pou li denonse moun oubyen pou l vin voye manda bay moun nan oubyen m pa konnen jan w te di l lan, bay kiyès, ki moun yo akize, ki moun ki akize dam nan? Kiyès ki lonmen non dam nan? Reponn mwen kesyon sa a. Ou vle, ki moun, ou vle m klè avè w? Wi. Dam nan konn ki, lè l pral lajistis l ap konn kiyès pou l adrese nan dosye a. Men kòman nèg eklere reponn. Ah, ou te vle m reponn selon, ou t ap atann yon lòt bagay nan lespri w? Enben ou non, ou menm ou di yo akize l, men m poko janm wè ki yo k akize l la. Bay yon lòt moun pale Mas, bay yon lòt moun pale. An bay misye vag, pa gen pwoblèm. Dam nan konn kiyès pou l rele lajistis. Enben ok, pa gen pwoblèm. E sa m pa renmen an. Men la sèl choz, si m konnen, mwen menm, selon mwen menm, si ta gon pou moun, si mwen menm m ap di sa, m pa konnen si piblik la ap dakò, si gon moun lajistis ta dwe rele, e dam nan ta dwe rele lajistis, se Natacha avèk e Carole. Kòm ou menm ou se moun Natacha tou, ou menm tou. Ah wè vwala, sa moutre yo peye yo. Sa moutre yo peye yo. E sa nou pa dakò avèm nan. Epil frekan lè lap pede di yo peye moun nan. Ey, yon mosyon silvouplè nan ey. Carole, banm di w, Carole pa lan zen an non, Carole retire tèt li wi, Carole di se Natacha ki te rele l ki te di l. Ok, Carole pa lan zen an. Carole pa nan zen an. Visye. Visye.